ap konnen l nan lè pa l. L ap konnen l nan lè legal la. Li gen pou l konnen l nan fòm legal ke jan Labib mande l la. Ou konnen gen anpil, ou konnen lè yon jèn fi kenbe vijinite l, li se yon espwa pou fanmi an. Lè yon jèn fi kenbe tèt li, li kenbe vijinite l, menm lè l ap pase grangou, menm lè paran l ap pase grangou, ou pa konnen se yon espwa li ye pou paran an? Nan nenpòt moman jèn fi sa a, ale yon milyonè ka rive lakay li wi. Nan nenpòt moman jèn fi sa a, atravè vijinite l, ka fè l marye avèk yon milyonè wi. Atravè vijinite l ka fè l leve paran l atè a wi. Atravè vijinite l ka fè l vwayaje wi. Paske gen nèg k ap chache, l p ap chache. Gen nèg serye nan lavi a. Gen vrè kretyen, homme de Dieu, ki milyonè, gen moun ki pa kretyen tou ki milyonè nan langaj deyò a tou, paske se pa paske, e pa lè w kretyen jèn fi a dwe kenbe vijinite l, jèn fi a depi l ap viv, li dwe